Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou pral fè w viv 10 restoran ki pi biza nan mond lan. E restoran sa yo vrèman etranj. Se poutèt sa, n al chache enfòmasyon sou restoran sa yo pou n ka pote pou ou. Se sa k fè n ap di w peze ti bouton wouj la epi tape ti klòch la, tape tout, lè sa w ap resevwa tout videyo nou pibliye. Si ou fin fè sa, ann antre nan videyo nou pou jodi a. Nimewo 1, Maton. Restoran sa sitiye nan peyi Taywann. Lè w ap manje nan restoran sa, ou pa chita sou yon chèz nòmal, men pito sou yon twalèt ke w chita. Twalèt sa yo fèt tankou yon chèz. E nan restoran sa, fason stil moun yo fè manje a, li diferan pami tout lòt yo. Prèske tout pla ke yo prepare yo gen yon fòm ki vrèman trè biza. E lè y ap sèvi w manje nan restoran sa, yo ba w l nan yon kabarè ki gen yon fòm ki vrèman trè etranj. Cafe Ikan. Restoran sa sitiye nan yon vil nan peyi Vyetnam ke yo rele Ho Chi Minh. Li se yon restoran ki gen 3 etaj ladan l. Premye etaj la fèt menm jan ak tout restoran konn ap wè yo. Men twazyèm etaj la diferan de lòt yo. E li atire atansyon anpil moun fason ke li fèt la. Pandan ke moun yo ap manje nan restoran sa, de pye yo inonde ak dlo. E dlo sa plen ti pwason k ap naje ladan l. Se yon restoran ki atire anpil moun, e moun yo renmen lè y ap manje nan restoran sa, pye atè a epi pwason ap pase bò pye yo. Yunessun Spa. Nan restoran sa, pandan w ap manje ou ka ap benyen, men se pa nan dlo, men pito nan diven ansanm avèk te. Ou ka chwazi benyen nan yon pisin ki gen diven sèlman, oubyen nan yon pisin ki gen te sèlman. E pandan w ap benyen nan pisin nan, li entèdi pou w bwè nan diven an oubyen te a, paske plizyè moun ap benyen ansanm nan pisin nan. Ou pa ka bwè dlo kò yo. E yon rezon ki fè moun yo benyen nan pisin sa, se paske yo bezwen ret an sante. Lè yo benyen nan pisin ki gen diven oubyen te a, li ede yo goumen kont vyeyès. Li fè yo pa granmoun rapid. Nimewo 4, Centre de Prison. Restoran sa sitiye nan peyi End e se yon restoran ki vrèman trè biza. Lè ou al manje nan restoran sa, gen yon fason trè biza ke yo sèvi w manje. Lè w ap antre nan restoran sa, yon polisye mennen w al manje sou tab la epi li minote w nan minòt. E aprè sa, l al dèyè meni an pou w chwazi manje ke w vle a. E kote ke yo mete w manje a, li tankou yon prizon. Nimewo 5, Heart Attack Grill. Restoran sa sitiye an Las Vegas nan peyi Etazini. Lè w ap antre nan restoran sa, se yon bagay ki vrèman amizan. Yo akeyi w kòmsi se yon lopital w ap antre. Moun k ap sèvi w nan restoran sa abiye tankou yo se enfimyè. E yo abiye kliyan yo tankou yon moun ki malad. Manje ke yo fè nan restoran sa diferan de tout lòt restoran yo. Ithaa. Restoran sa sitiye nan peyi Maldiv. Yo te konstwi l nan ane 2005. Se yon restoran ki konstwi anba lanmè a. Li se yon restoran ki pi bèl nan mond lan. Restoran sa kouvè ak anpil vit. Lè ou anndan restoran sa, ou ka ap manje epi w ap gade pwason k ap pase anba dlo a. E li se youn nan restoran ki pi chè nan mond lan. Heat in the Sky. Restoran sa diferan de tout lòt yo. Li sitiye Las Vegas nan peyi Ozetazini. Lè ou al manje nan restoran sa, yo mete w chita sou yon chèz e aprè yo leve w anlè ak chèz la. Chèz sa rete anlè a nèt. Chèz sa rete anlè a ak yon wotè ki evalye 45 mèt. Lè moun yo chita anlè a, yo atache yo ak yon kòd sekirite pou yo pa tonbe anba. Restoran sa gen plis pase 9 an depi l fèt, e poko gen ankenn aksidan ki rive pyès moun. Vertigo. Si w se yon moun ki renmen gen tèt vire, restoran sa pa yon kote pou w al manje oubyen vizite. Li sitiye nan peyi ki yo rele Bangkok. Restoran sa sitiye nan yon andwa ki vrèman trè wo. Restoran sa gen yon vi ki vrèman trè enkwayab. E restoran sa prèske pi wo paske tout bilding ki bò kote l. E lè w ap manje nan restoran sa, ou ka wè machin k ap pase pa anba. E li se yon andwa anpil moun renmen vizite. Nimewo 9, La Bassin Waterfall. Si w se yon moun ki renmen dlo, restoran sa se yon andwa ki pafè pou ou. Restoran sa sitiye nan peyi Filipin. Restoran sa sitiye bò yon kaskad. Pandan w ap manje, dlo ap koule anba pye w. Se yon andwa ki atire anpil touris nan mond lan pou fason ke li fèt. Pandan moun yo ap manje nan restoran an, yo ka benyen nan dlo a si yo vle. The Rock. Restoran sa sitiye sou il nan peyi End. Se yon restoran ki enpresyone anpil moun. Li enpresyone anpil moun pou kote ke li sitiye a e fason pou ale ladan. Pou ale nan restoran sa, swa ou mache pou rive ladan oubyen ou naje. Se la nou mete fen pou videyo jodi a. Mwen espere ke w renmen videyo a menm jan nou renmen travay li pou ou. Pa bliye pataje videyo a, bay videyo a yon like e abòne ak chanèl la pou w ka fè pati kominote nou an. M ap toujou la pou m di w mèsi pou sipò w, paske san ou travay sa pa t ap posib. Mèsi anpil.